Tonton Sid, jodi a la, m prè pou m fè tout sa ki lesansyèl pou mwen. M bezwen pou m pale avè w, avèk tout madanm ou, pase jodi a la e dènye jou pou m prezante devan nou pou bèl ti pitit sa. Tèt chaje. Dezyèm chapit. Premye bagay ankò ton Sid. Ti pitit la m wè l lakay ou, li bèl, e l gen prestans, e l gen stil. Bon, m ap fè tout sa k depan de m. Bon, m mèt di m gen fanm nan. M gen fanm nan, m pa ka pa gen l menm. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m genyen l. Pase m renmen l anpil ton Sid. Twazyèm chapit. Mesye ton Sid, jodi a la m gen, m vini ak bag la. Kouman sa misye di? M pa gen bouch. Wi. M pa gen bouch. Sa se twazyèm chapit la ou vin ak bag la? Wi, m vin ak bag la. Men m tèlman sezi menm bastengal la. Wi, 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 wi. Sou twazyèm chapit la, chire djòl. M ap tou di w sa. Cheri tache sa tou. Kay la gon chèf. M pa gen pwoblèm a sa w di yo non. Tout sa w di yo bon. Ou wè kòman w gentan vin gate vay match mwen? M tèlman t ap byen pase la, ou vin gate vay match la. Sa pa yon pwoblèm. Men kay sa w ap gade la, li gon mèt, li gon chèf, li gon dibout ladan l. Sa m ap fè, m ap kite sèn nan pou ou, epi mwen menm avèk Mansid, n ap kite la, epi w a pale avèk chèf la, w a di l ki pwoblèm ou gen, tande. Bon, se ou menm mwen bezwen ton Sid avèk tout madanm ou kounye a w ap pale m de chèf. Non, aprè, non, avan nou gon moun ki vin avan nou. Non, m pa konnen, m pa konn moun nan, m pa konnen kay isi a gen de chèf. Se ou menm, se madanm ou k chèf. E pa fanm ou bezwen? Wi. E pa marye ou anvi marye? Oh, m pot tout bagay mwen la nèt, jodi a la e dènye jou pou m prezante. Depi kounye a m mèt rele w Dibway 2. Di, ah, on moun ki rele Dibway la? Dibway la se premye pitit gason m nan. M mèt rele w Dibway 2. Se bèl pitit fi la m rekonèt, m pa rekonèt Dibway la. Ou mèt poze tèt frèt, ou pral marye wi. Wi, m pral marye. M pot bag la. Ou pral marye wi. Dibway! Tout bagay mwen la nèt. Dibway! Granmoun! Vin pale w. Ou gen anba la. E jodi a m ap wè si w itil nan kay la vre. Kote w desann non. M ap wè si se bon djòl ou genyen. Ayayay. Oh, men. sè w la. Ok. Men, m ap fè l pi senp. Nou vann Stacy? Non, tande di mwen, n ap fè l pi senp. Gen bagay nou pa ka oblije nan patisipe ladan li. Mwen a Esther n ap fon deplase, epi misye wa fè l eksplike w ki pwoblèm ki genyen, tande. Lè w fin fè òganize tout bagay, mwen wa di m ki vès pou m mete pou m parèt nan maryaj la. Ok, m konprann, m konprann. Enben, ok. Ou mèt fè maryaj la pou mwen. An, nou pa fè, pa gen pwoblèm. Ou mèt. Chita nou pa fè. Nan pa nou bezwen pou pale. Misye pi gran, kite la. Chita, m bezwen w anpil, bòfrè, pou nou pale. An, men pa gen. Koze pou nou pale, bòfrè. Pa gen pwoblèm, ou mèt chita. Ou mèt chita, ou mèt alèz kò w, bòfrè. Mèt alèz. Bon bagay. Ou pa prè? Ou pa prè alkòl oubyen? On sèl vès bon mwen. On sèl vès, on sèl vès. M pa bwè ji. Tann, tann mwen, tann mwen bòfrè. M pral ba w yon bagay. Dakò bòfrè, m ap tann ou. Dakò. Se. Genlè bon wi. Genlè bon la. Wi, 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 bòfrè. E, an, m t ap vin avè byè a pou ou, e byè ou di ou bwè, pa vre? Wi, pa gen byè, byè yo fini. M t ap vin avè pou ti dlo, m pa konn si w t ap bwè, men. M pa bwè dlo monchè, alkòl m bwè, e byè m bwè, bagay sa yo. Ok, wi, di m non. Pa bliye sa w di a, di m non. Bòfrè, m bezwen w anpil. M bezwen w ijan. Di m, m ap tande w. Jodi a la bòfrè, se yon gran jou li ye pou mwen pou m prezante devan w. Ou konnen dabò, ou konnen m renmen sè w la anpil. Ou konnen pa gen anyen m jwenn pou m fè. Ou pa konnen bòfrè. Bòfrè ban m di w. Jodi a la, men sa pou w fè mwen. Jodi a la m p ap soti pou w pa ban m dènye repons sè w la. Paske m renmen l anpil, mwen vle l. Ke sè w la l gen stil, li gen bon, li gen fòm. E oh! M pa wè sa m te ka di ankò bòfrè. Fanm nan m deja gen. Bòfrè men sa k pase, ou konnen manman w avèk papa w, yo degoutan anpil. Fanm nan, se ou k pou fè m gen l. Dakò, si w vle machin, m ap ba w machin. Si w vle lajan, m ap ba w lajan. Tout sa w vle, m ap ba w, bòfrè. Fanm nan fò m genyen l. Dabò m gentan wè la, men ni bòfrè. Wè bag sa, m achte bag. Bag sa m bay fè l 10 000 dola. Tèlman m renmen sè w la bòfrè. Bòfrè fanm sa bon, bon, m deja genyen l. M deja genyen l. M renmen l anpil amò bòfrè. Wè bag sa m gentan bay fè l pou sè w la. Ah, fò m ta pran yon ti dlo. Ou fè m sezi. Poukisa? Kòman? Tout sa e pou sè m nan? Monchè, genlè se yon lòt randevou m ap ba ou. Paske m santi ou gen anpil bagay pou di, men yon lòt randevou m ap ba ou. Donk, vini. Kòman lòt randevou? M ap ba w yon lòt randevou. Ou a gentan fin di m sa w gen pou di m yo. Ou tande? E pa mal. Kote jan ap fè la monchè? Men pwat la, Salòp sal nan mòd papa m, salòp sal. E pa yo bezwen marye. Kouzin, kontan fè m pran randevou la avè w. Wi, pitit, m byen kontan nou byen rankontre jodi a. Ou pa di m non, ou te ka di m li rele w? Non, li pa rele m. Men, gen yon moun ki rele m pandan m kouche lakay mwen, m ap fè yon devwa. Ou si? DJ Kadimix pa rele w? Non. Pandan m kouche, m ap fè yon devwa. Kounye la, pitit, o o, m wè telefòn mwen sone. Lè m pran telefòn, o alo, m mande kiyès, o moun nan di m konsa si e pa Stacy. M di l wi. O o, o wi, m tande moun nan ap di m konsa, o wi, l renmen m, yon pakèt koze. Hey, pitit m tèlman sezi. Bon, m pa konn moun nan non. Ki reyaksyon w fè? Enben kisa m di l? M di l m pa ka tande l. Ou pa di, ou pa reponn li, ou voye l ale. Kisa m ta pral di l? Ah Steph monchè. Kisa m ta Kisa m ta pral di l? Pwoprete jan ye a, jan w mare, ou mare tout jounen. Fò w ta fèt kare de enspeksyon nan kay la, pase lè w mare ou tankou ti sentaniz anndan kay la. Fò w rele sou kò machè. Wi, rele sou kò e pa fòseman pou m kouri m asepte avèk moun nan si l mande m sòti pou m kouri. Nimewo a rele w kisa kisa moun nan di w? Li di m konsa wi, m son bèl ti zanj, wi m tande manman Mari. E li konnen mwen m pa rekonèt li non. Cheri m, se Gadji Mix, se DJ Gadji Mix. li fè yon zanmi l rele w pou l teste w, pou l wè avan l rive sou pou l wè ki jan de moun ou ye. Ou serye? Wi. M pa ta panse sa. Kòman? Paske m pale di gad di m e ou, m di s on bon ti. Men li pa di m se li menm. Ou genlè pa tande sa m di w la. Gendwa fè yon zanmi l rele w pou l teste w, pou l wè ki jan de moun ou ye. Enben, poukisa tout bagay sa a? Paske m pale de ou, m di w s on bon timoun, s on timoun, menm si w pa vle sòti, se mwen menm dèlè k ap fè w pran lari, k ap ba w randevou ti paltè pou nou ka pale. Gen petèt. Gen petèt, men moun nan m pa t fini byen avè l. Kite Katy kan pran. Pale m de ou piti. Hey, hey, ban m zen. Vin m pale de ou lepè. Ki bò lè nou te nan ti palkè lòt bò a? Wi, lòt bò a. Vwala. M kontre a lepè a ankò piti. Sa k tonbe? Bon, lepè a vini. Jan m te di w la. Palkè chak sa l vini. Byen skinny, byen chèlbè pitit. Di mwen. Nou chita, m te poukont mwen, m te tris, lepè a t met souri sou lèv mwen. Gad mesye. M pa janm konnen m depanse mesye pou Tracy mesye. Pa de lajan m depanse pou Tracy. Pou jounen jodi a la, se sa m twouve nan men Tracy. A, chè m pa t janm panse sa t ap rive m non. Bon, sa m pral fè la kounye a la, ankò, m jwenn ton Sid, m al mande pou ti pitit, pou ti fi ton Sid la, m panse ke m ap jwenn yon bon rezilta. M pa jwenn yon bon rezilta. Gade kòman, gade kòman pitit gason ton Sid la, li vanje avè m. L ap fou m baton. Gade kòman l reyaji avè m. Li tèlman imilye m, li bat mwen lakay li. Lakay papa l. Men mesye, gèlè sa ti mesye yo te di m nan, m gèlè m pa gen lechwa. M pral antre nan kleng, nan kleng nan kanmenm. M ap antre nan kleng gang nan kanmenm. Pase e sa ti nèg, ti mesye m yo te di, m ap, m ap, m ap rive jwenn ti mesye yo. Pase pou m ka, pou m ka vanje, pou m ka vanje avèk Tracy. M depanse twòp kòb pou Tracy. M ap antre nan kleng gang nan pou m ka vanje avèk Tracy. Sa Tracy fè a l pa byen fè. M ap reyaji mal. Kounye a m pral antre nan kleng nan. Ti mesye yo te di m sa, m ap antre nan kleng. Lepè a skinny, li byen chèlbè pitit, m te tou chita sou parkè a. Pou kont mwen pitit, m te byen tris pitit. Li vin pase. Mwen kwè lepè a dan m deyò. Sa w di m la li byen skinny wi di m. E konsa wè papa m cheri, wè papa m, papa m tèlman son granmoun ki tèlman bwòdè. Hey, pa ti bèl non. M ap gen tan. M santi w renmen, m santi w renmen lepè wi. Si pa ou pa menm jan avèk ti lepè sa. Papa w pap ka rive la. Devan papa m pa jwe non. Paske m gon bèl, m gon bo papa e m gon papa ki tèlman jèn jan pitit ki tèlman skinny. Pa gon, ah! W ap mande pitit, pa gon fanm ki pap tonbe pou. Mache. Li gen pawòl. Bon. Ou gen, ou di tout koze yo nèt. M pa kwè menm jan a lepè sa m ap di w la. M jwenn lepè a. M kenbe l, m konvenk li. Pa vle, l ap mache, l ap mache. Kisa? M di, gade yon bèl ti zanj, tonbe nan mari. M di mo a nan bouch li, m tou apwoche sou li ou menm. Non men ap pase men sou lepè ou menm. Ou fè l dous. M fè l dous, li ban m nimewo l. Ou jwe, ou gen nimewo a? Kisa? Ou bon sou li? M bon sou lepè a pitit. Kisa? Ou poko rele l? Non, m poko fè sa. Ou pi fò fè sa cheri. Non, m ap rele l, m ap rele l pita. M ap rele l pita. Men pitit, paske se yè mwen te jwenn avè l. Di m non, kisa w jwenn nan granmoun, nan granmoun sa menm? Li nan sans mwen. Ah bon? Ou pa konn vide. Non, m pa renmen tout lepè. Ou pa konn vide granmoun ou wè, ou pa kamarad yon jèn gason non. An kouri al, kouri al dèyè ti blòdè nan lari a. Sa w di m la? Yo menm, nimewo te rele w la, toujou, toujou kapte nimewo te rele w la, e rele l ankò. E DJ Katy Mix w ap tonbe sou li. Kwè m si w vle kwè m. Ou si? Se yon tès pou wi, se teste l ap teste w. Bon, ban m leve, ban m leve. Ban m leve pou m al vanje avèk dosye m. M ap rive jwenn ti mesye yo la. Papa, kòm ou pale ansanm avè m de byen de li, m ap pran yon fason. Bon, si l rele m, m ap pale ansanm avè l, men m pa konfime w ke sa posib non. Pale avè l pitit mwen. Antouka, m prale wi cheri. M prale paske ou konnen m se yon bon ti k ap pale la pitit. Mwen kounye a w pa rele m, men m rele w pa rele m souvan ankò. M ap rele w, sa w konnen m ap rele w madanm. M ap rele w, m pral ale. M pral ale cheri. N ap pale yon lòt fwa tande. Ok ma chérie. Pòte w byen tande. Ou menm. rantre nan baz la. E fòk m rele piti a pou l vini la pou tout bagay planifye nòmal. Ye piti! Sa k ap fèt? Se bòs ou wi menn. Ya, ban m di w, ou chonje kote nou te rankontre premye fwa? Ya, egzat. Èske ou ka rive kote m kounye a la? Paske m panse ke tout bagay tonbe nan baz. W ap vini? M ap tann ou. Piti ap vini men. Tout bagay nòmal nèt la. Pou m kòmanse antre kòb nan baz, pou m kòmanse gen kòb. Sa vle di m pa nan travay avè moun ankò mwen menm. Oh, sa k gen la gran bòs? Sa k ap fèt piti? Poze. Ou sonje m te di w depi m se bòs ou, ou sipoze salye m yon lòt fason kounye a menm. Pou pi kout, m mèt chita menm. M panse ke tout bagay tonbe la. Konprann sa se malèt la. E vre? Tout bagay tonbe nòmal. Premyeman, rad pa w. Oh, nouvo look. Pral byen pase wi la. Ay malè. Kòman w wè l? Nòmal. Dezyèmman, se a sa ou gen pou al fè fwi nan lari a. Ay malè. Ok, mwen menm pa ale la travay. Mwen pa vle travay. Bèl mont la wi. Mwen pa mete sou sa yo la pou m ka. Kiyès sa k ap rele m? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Lanès Baby, kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Se kiyès silvouplè? Bon, m panse ou te ka wè kiyès, ou pa raple ou ti patnè ou t ap pale avè l sou ti pakè a, avèk lè nou te kanpe nou de a, mwen menm avèk ti dam nan, ou pa raple w? Kiyès ti dam? M pa fin sonje nèt non. E avè Tracy. Ah ok DJ Gadjimi se pa sa? Gadjimi. Sonnen byen bon son. Twazyèmman, sa se pa m. Bay malè. Oh! Sa byen frape wi. Li se pou bòs li. Kounye a la nou gen pou nou planifye ki jou ke nou pral pran lari pou nou kòmanse travay. Paske sa n ap fè a se yon travay n ap fè. Nou pa anvi travay ansanm avèk okenn moun ankò. Sa vle di n ap travay pou tèt nou. Ou wè sa m di w la? Ok. Sa di kounye a ou menm ou gen pou di m ki jou, ki jou ke ki semèn n ap kòmanse fè sa. Ou konprann? Sa di m pa ka fè anyen pou kont mwen. Byen ok bòs, m pa an danje non. Semèn k ap antre a nou sipoze kòmanse travay. E nou sipoze antre lajan tou menm. Ok, ok, ok. Si semèn sa nou apye lòt semèn fò nou sou machin oubyen sou moto menm. Nou p ap gen danje frè. N a pral gen kontwòl lari. Ok, m panse tout bagay byen tonbe. Nou fin planifye tout bagay. Byen ok, p ap gen danje non. E zam sa m ba ou a, li sipoze ret nan men w. Pa janm mache san li. Pa gen danje frè. Si w mache san li tou, se ou k ap wè l. Anpil moun nan katye a gentan wè kiyès nou ye. Sa e malèt pa m. Kot lòt malèt la an palan de sa patwon? Poze son. Lòt malèt la, lòt malèt la se malèt pou nou met lajan. Nou pral byen pase, sektè a nou pral gen kontwòl li la. Depi jodi a n ap kòmanse chache kontwòl sektè a. Ou konprann? M panse nou fin planifye. Semèn k ap vini nou sipoze kòmanse travay. Ebyen pa gen pwoblèm bòs la. Nou gen sa n ap fè. N ap lage. Nou tou lage. Ay di w konnen nou gen bagay nan men nou, ke yo pa gen papye, si polis wè nou la, n ap nan cho. Nou pa ka rete nan lari a. N ap pale plis nan telefòn. Pou sa nou gen telefòn. Ebyen pa gen danje, patwon. Ebyen. Kòman w ye? Bon, mwen pa twò pli mal non, e ou menm kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye. Sa w regle? Bon, m pa twò pli mal. Ok. Sa k ka tann pou m te regle? Mwen pa t ka tann pou m te rele w ankò. Ok. Mèsi pou apèl la kanmenm. Èske w ap tande? M ap tande w wi. M te lè m fin wè w la, vrèman m santi lespri m vrèman boulvèse. Tout rèv mwen se te retounen wè w ankò. Vrèman? Wi, mwen vle wè w, m ta renmen jwenn avè w pou m wè paske nan telefòn nan vrèman sanble se pou nou pou n ta fè ti pale. Ah, wè m pa osi fasil, non. Bon, m konnen ke m konnen kòman tout bagay ye, m konnen l pa fasil, men omwen kreye sa pou mwen paske mwen anvi wè w ankò, se sa mwen di se vrè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Jis di m ki kote n ap wè epi m ka gad kòman m ka fè sa. Oh, deja mwen di w mèsi anpil, bon, m tèlman kontan, bon, ban m di w m ap tann ou nan kafou Petrolyè. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, mwen te eseye fè sa sou chans. Bon, m jwenn li. Vrèman, m kontan deja, mwen di w mèsi anpil. Ebyen dakò, mèsi, m kontan tande w jodi a. Ok, mèsi. Ebyen ok, m swete w pase bòn aprèmidi. Ou menm tou, mèsi anpil. Dakò, babay. Ciao. Ciao. Mesye, DJ Gadjinox rele m. Chaje m pa t panse a sa non. Li mande m pou m sòti, pou m rankontre ansanm avè l. Franchman, m pa wè s on bòn ide. Antouka, ban m fini fè travay la. Hey, pa pito m pa rele Tracy pou m mande l yon ide de sa? Paske bagay sa m vrèman wè l ap difisil pou mwen wi, malgre m fin di l wi. Franchman, m ap panse kòman m ap fè sa. Ban m eseye rele Tracy. Alo. Alo cheri, kòman w ye madanm? Mwen anfòm wi, e ou menm, sa k ap fèt? Mwen trè byen. Sa fè kèk jou nou pa pale wi. Pitit, ban m bon news. Talè a la DJ Gadjimix sot rele m. Pitit ou konn sa l di m, oh li mande m pou m sòti ansanm avè l, li bezwen rankontre m, bagay sa yo. Bon, m fin di l wi, apre sa m wè e pa yon bòn ide m fè. Bon, m jis rele w pou m mande w yon konsèy de sa. Sa w panse madanm? Bon, e pa yon bòn ide ou fè, ou fin di m se pa yon bòn ide. Ou pa te pale de DJ Gadjimix deja? Wi, men ou konnen, m te fèk rankontre ansanm avèk moun nan, m pa t vle kouri al fè rankont ansanm avè l, konprann? Non, sa pa anyen sista, sa pa anyen. DJ Gadjimix pa yon move moun, se yon bon jenòm li ye. Li pa fè, li pa fè w nenpòt bagay, depi w mande w rankont, se asepte. Ebyen. Ki bòt pou rankont sa a la menm? Li di m nan Cuatro Poniente a, li di m. Kanmenm m ap rankontre avè li, kòm ou ban m yon. Ki bò sa? Kòm ou di m konsa se yon bòn ide, bon, m ap tante chans lan kanmenm. Men m pa twò anvi sa non. Ebyen ok madanm. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. M konn sa ton renmen zen. Pa gen pwoblèm madanm. Dakò cheri pòte w byen. Dakò. Dja m pral prepare m la pou m sòti pou m ka ale rankontre ansanm avè l. Men bagay sa vrèman konplike pou mwen. Oh! Tè? Oh, bonswa Double, kòman w ye? la? Mwen la, pa pli mal, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Sot travay la, m si tèlman santi. Ou vin rapid wi jodi a. Jodi a ou konnen, yo pa menm manje yo pa ban nou nan travay la jodi a non. Sa k pase menm? M pa konnen, e sa k fè yo voye nou vin bonè jodi a? Oh, m te gon bagay nan frijidè a la. Apre sa, kòman w pase jounen an? Trè byen, pa pli mal. E kote konpè Sid? Ah, papi m sòti, manmi m sòti al travay. E Ti Bray? Ti Bray, m pa konn kote w konn nèg sa. M pa janm konn kote l ye mwen menm. Li nan lari, l ap fè jèn jan. Genlè sa. Pou li menm li fin konnen se yon bon jèn gason li ye. Papa m k ap regle avè l. Bon se jèn jan li ye. Oh! Non te pa konpè Sid, sa pa konpè Sid fè avèk yo. Chaje, ou konn bwè? Ah, ou konnen. Sonje lè m Ayiti, lè m nan andeyò nan foun nan. Lè m ak konpè Sid nou konn al nan gagè. Ou te konn bwè. Ou avèk papi m, wi. M sonje, bon, kòm m wè sa la, m sonje lè m nan foun nan, wi. Tèt chaje. Ebyen, m pral monte anlè a, m t ap fè travay la, m fini. M pral monte anlè a, m pral kouche. Ebyen, m la, m ap pran van la, m ap degaje, m ap bwè kèk ti bagay, gwòg di la. Ebyen, oke, ton Brèy. Dakò. Pa gen pwoblèm. Oke. Gwòg Ayiti yo pi rèd, sa twò fay wi. Fò m konn kote yo vann gwòg di yo wi, ase ti gwòg sa, lè m andeyò nan foul la, ti bagay sa konn. Oh, ton Brèy. Oh! Kòman nèg ye la? A pa nou gason m. Kòman nèg ye menm? A pa nou la. Ou konnen ki jan bagay yo ye. Monchè! Chita non, mèt chita wi. Chita. M pa tèlman sou chita kounya la, m santi. E wi, e m gon bagay la wi, m gon bagay la, se fò m te e. E ki jan w fè chita pou kò w la ton Brèy? M sot travay la m fatige jodi a paske yo pat si tèlman bay manje nan travay la men malgre sa ou konnen mwen son nèg ki renmen manje tchaw lè m andeyò nan foun nan m toujou manje tchaw e pa ti konpè sit sa non m pase anba a la m wè kote yo vann yon kalte ti bagay m pa konn ki jan yo rele men yo pa gen gou menm. Mwen m tande pè m toujou konn ap pale m de foun nan sa wi. Sa k gen nan foun nan sa menm? Monchè! Konba ou kòmanse eklere, m konnen w ap bwè, w ap bwè gwo sèlvès. Mwen m konnen son nèg, yon ti bredjenn ou ye, m konnen ou p ap pa renmen l. Ou pa wè m pran sa, m wè sa pi chè, m achte 2. Lajan an pa ti tèl, ou konnen yo poko peye m, sa k pi chè a, m kite l pou ou. Ok, ok. Monchè, m ap pale w de nan foun nan. Nan foun nan, se la nou sòti. E la konpè Sid, mwen menm lè nou jèn ti gason, se bon m bezwen yon lè pou n al Ayiti pou m bay mouton nan foun nan, jan nan foun nan sa bèl, jan l gen bèl rivyè, e pa tankou isit non, e nan yon kesyon de pisin, de lamè. Sa vle di nan foun nan bèl, mwen m pa janm konn kote sa, m pa wè nan an Ayiti. Monchè, nan foun nan, bon, kòm mwen menm ou pa vle, ou pa janm alèz avèk pèsòn moun, Men m ta renmen pou w alèz ansanm avè m. Mwen menm m tonbe konsa, konsa m ye menm mwen menm m pa alèz avè pwòp tèt pa m pase se fason m konsa. Ou wè papa m si m pa janm ka alèz ansanm avè l. M pa janm ka alèz menm san m pa al ansanm avè l li k papa m wi. A vle di pwòp tèt pa m m santi ke m pa ka gen zanmi, m pa renmen zanmi. Men m pa konnen sa k atire m avè w menm, m pa konnen se paske m konn al jwe bòlèt pou ou m pa konnen, e paske Woy ou konn ti je m ti bagay tou m santi m santi sanm mache ansanm avè w sa vle di m santi m ka tande w menm menm se pa pou yon minit men se pou 30 segonn m santi m ka. Non mwen m kontan pale ansanm avè w tou bon ou pa wè m pike dèyè w ankò. Bon ou li ou pa janm pa voye kaka deyò menm non ton frè. Ah bon m konnen òtrejou m te pale avè w de afè de kaka Ba depi wap pale de kaka se sotiz li ye jan de pawòl sa yo m te di w pou kopye janm pale se konsa pou pale afè de kaka sa pa nan sosyete a. M bliye ou te di m sa vre ton brè men e pa sa k nan men di fason m fason m e tout fason m se fason m pale fason m reyaji tout. Monchè an menm tan m fon revelasyon yèswa. Ou di w pa janm pa fè revelasyon bon. E map ba w yon ti bagay pou m m tande papa m konn ap di moun ki konn fè revelasyon depi revelasyon an mal Donk se anba jouk pou l pou al rakonte. Non, m ap gen, wè sa! Sa e pou ou bwè ti gwòg ou nan lari a. Sa se, m nan lari a, m pa t mache ak lajan, epi m te gen ti lajan sa a. Ou konnen. Mèsi anpil ton wè, mèsi. E poutèt sa, mwen pa m te ban w yon ti monnen avan yè la. E malgre se nan diskisyon, mi gentan fini, sa w ban mwen an la. Non monchè, se pou aprann jere. Wè si w gen 1000 dola, se pou gate 500, se pou sere 500 pou lè sa pa bon. Wè lè m ban w kòb, piga w janm gate tout. Wè sa aswè a la, e w ap jwe 47 pou mwen. Men m deja genyen. Men pi gwo. Revelasyon sa m fè a, wè. Pi gwo, pi gwo pike deyò non ton boy. Non, pa gen pike deyò. Wè si tèlman m fè w konfyans, wè chache sa a. Wap tou ay pran lajan an pou mwen. Pou ay di pou m pot lajan an pou mwen ou si wap vini. Ou deja gen yo konn fon bagay fò nou fè nan kòmanse selebre. M ta renmen sa. Wi rakonte m istwa ou te gen pou te rakonte m nan fou nan non. E yon istwa map rakonte w pou si an ka pase sa te pase nan zòn nan ou pa rekonèt ti mari non. Sa te pase ansanm ak ti mari. Monchè e son istwa ki grav. Konprann? Men m eksplike w li paske m vle pou w alèz ansanm avè l. Paske si yon lè sa ta pase yon moun, si an ka te gon moun nan zòn nan ki gen yon pitit, men manman l ansanm avèk yon lòt gason. Men pandan manman an t ansanm avèk lòt gason an, manman an te konn fè ti pye lejè paske bagay yo pa t si tèlman bon ansanm avèk lòt moun nan. Li te konn fè ti pye lejè ansanm avèk yon lòt moun. Nan bon lang kreyòl la yo di li konn fè bouzen. Non, m pa fin pa lage l konsa. Konprann? Kounye a la, men, pandan li te tchip ansanm avèk lòt moun nan, li vin ret gwo vant pou lòt moun nan. Men li te gen vrè man mari l. Kounye a pou mari a, mari a vin konnen pitit la se pou li l ye. Èske si an ka bagay sa ta vin pete on zen nan zòn nan, si te ou menm ki te nan plas, tankou ou menm ki pitit la ou te panse se te lòt nèg la ki te papa w, e se pa li menm ki papa w, men manman an konnen tou se pa nèg la ki te papa w. Si sa ta rive w, si te ou menm ki te nan plas moun nan, kisa w t ap panse? Lè w vin konnen se pa t moun nan ki te vrèman papa w vre, men lè w vin fin granmoun, ou vin gwo jèn gason, lè sa w vin konnen, kòman w t ap reyaji? Bon.